Prezidan Jovenel, jodi a mwen menm m ganye sejou oungan tè peyi Dayiti e Anperè Nasyonal Anpi Vodou Dayiti, mwen jije ke se nesesè pou m fè yon ti pale avè w e pou m di w ke 527 an aprè, mwen resi dekouvri ke ou dirije w kòm le colon des colons. Donk, le nouveau colon noir d'Haïti, se kanmenm ou menm jodi a. M pa konprann. Ayiti ak Venezuela se papa ak pitit. Se nou k ba l drapo, se nou k fè l moun, se nou k fè l pèp, se nou k ba l fè l nasyon. E se ta kanmenm yon egzanp ke n ta genyen pou tout lòt nasyon yo, pou n ta di yo an matyè de libète, men sa n te fè. Dayè, yo surnome nou la mère de la liberté. Jodi a, prezidan Jovenel, ou pa ka ap fè Ayiti sa. Ou pa ka ap ekri listwa peyi a konsa. Ou pa ka ap mete nou alanvè. Ou pa ka ap mete nou au beau milieu de la négativité mondiale. Non. Li pa kòrèk. De gras pou zansèt yo. De gras pou Ayiti. De gras pou sila yo ki t al bay san yo pou libere Amerik Latin nan. Jodi a ou rantre anndan Amerik Latin nan kòm yon kolon, le colon ki tou pwisan pou defann enterè pèsonèl ou e pou kapab wetire Ayiti nan, efase si bèl paj listwa sa ke Ayiti ekri nan listwa limanite, spesyalman nan listwa Amerik Latin nan. Donk, Prezidan Jovenel, vòt sa ankò, ou bay, se pa Ayiti ki bay li, ou bay pou anpeche Maduro, prezidan venezuelyen an, vini sou tèritwa peyi Dayiti a. Èske w panse avèk lè Miranda ak Bolivar t ap vini isit kisa yo te vin chèche? Dèyè kisa yo te ye prezidan? Jodi a, se menm jan an. Pri Venezuela bezwen bourad Ayiti. Venezuela bezwen bourad sitwayen ayisyen yo. Paske nivo espirityèl, la kesyon spiritualité, le mysticisme vénézuélien se la a li monte. Osanj lan se la a l monte a Jakmèl. Nan yon drapo. Se la a l monte prezidan Jovenel. Mwen m kwè ke li pa kòrèk. Prezidan Jovenel w ap aji pou rantre dwat dan la poubelle de l'histoire si ou pa korije bak la, si ou pa korije konpòtman w e si ou pa revize batri w. Donk se listwa, lavi menm, se yon triloji. Se yè, jodi a, demen. Pou w kapab chita sou jodi a, fò w gade yè. Yè se Ayiti ki te fè tout sa l kapab pou Venezuela te vin yon peyi. Jodi a, se nou ki ta dwe pote kole pou n avanse ansanm. E demen pou pitit tout pèp yo ta kapab viv ansanm. Menm jan ou divize e siyaj politik peyi a, ou divize Ayiti avèk lòt peyi, ou fè tout kalite bagay pou ou sèlman. Prezidan Jovenel, de gras, de gras, eritaj sa yo w ap kite pou sila yo k ap vini an, menm pou pitit ou tou, li p ap bon. Li p ap bon. Donk mwen menm, nan non vodou a, pa vodou nèg ap pote ba ou nan Akachon 32 a non. Non sa. Nan non vodou ki respekte prensip zansèt yo. Vodou ki te libere peyi a. Vodou ki ekri pi bèl paj listwa nan e pi bèl paj nan listwa limanite. E vodou sa m ap pale w. Vodou sa. Nan non l. E mwen di w prezidan Jovenel ou p ap kapab rive detwi peyi Dayiti. Non. Ou p ap kapab. Ou p ap rive detwi l. E m konnen Agawou gen pou l di 16 e 7 ase. Agarou ap di sètase, prezidan Jovenel. Agarou ap di sètase. Al chèche konnen kisa ki agarou a. Al chèche konnen kisa l ye. E menm jan Mèt Osanj Ogimalò te travèse But Charye pou l te pran Vètyè, e se menm jan an l ap kontinye janbe l pou l chavire tout wochanbo ki anndan peyi a. Donk, ou menm an patikilye. Paske jodi a, tè sa ki se tè Ayibobo pa kapab oze l pèmèt ke yon ekip moun chita ap fè sa yo vle avèk li e trennen l nan labou jan yo vle. Li ankò tan, li ankò to pou redrese bak la, pou redrese sa w ap fè yo, pou korije sa w ap fè yo, pou retounen nan nòmalite w kòm chèf deta peyi Dayiti, kòm chèf deta premye anpir dè nwa lib e endepandan di mond. M fè sa 5 desanm. Se pou m raple w, jodi a, si w nan sa w ye a, se parapò avèk jou sa a. E ou menm, mwen egzòte w pou w pa kontinye fè jou sa a rete yon jou vivan, yon jou ki kontinye ap swiv pèp ayisyen an. M ap di 3 mo sakre peyi a pou ou, Prezidan Jovenel. Ayiti, Ayizan, Ayibobo. Ke Agawou pale avè w.